Demisyon kòmanse vini swit ak anplè ke mouvman Black Lives Matter li ap pran nan peyi Lèzetazini, aprè ke yè yon pwòch konseye Esper Mark, Esper Mark se sekretè de la defans nan peyi Lèzetazini, ebyen pwòch konseye sa a li demisyone. E nan yon lèt ouvèt ke l te adrese ak gouvèneman an, ak tout responsab nan peyi Lèzetazini, li te fè konnen ke Izaj fòs kont de manifestan k ap revandike pou yon koz ki jis, sa li inakseptab e li menm li retire kò l nan bato a. Antouka, si mouvman yo kòmanse ap anplifye e menm mennen ak demisyon, kibò sa li kapab rive? N ap raple pou ou nan yon konferans telefonik ke Donald Trump te genyen ak ansanm gouvènè nan peyi Lèzetazini, anpil pawòl ke l te di k pa t sipoze pran lari, pran lari, e aprè deklarasyon sa yo, met sou sa Donald Trump li te fè deja, bagay yo vin pi konplike kote menm de responsab, moun ki nan leta, kòmanse rele chalbare dèyè Donald Trump. Nou fèb, nou pa t sipoze montre feblès nou, nou ridikil, nou dwe domine, e n sipoze domine. Si n pa ka retabli lapè nan jiridiksyon nou, m ap oblije voye lame vin retabli lapè. N ap repete pawòl Donald Trump li te pale nan telefòn nan yon apèl konferans ak ansanm gouvènè nan peyi Lèzetazini. Pawòl sa yo ki pa fè kèlke responsab nan lapolis byen, kèlke majistra e anpil lòt moun ankò. R. Acevedo se chèf polis Houston ki, aprè deklarasyon Donald Trump sa yo, li te an kolè e fè konnen sa m pral site la yo, Silvouplè, Mesye le Prezidan, ak tout respè ke m gen pou ou, si w pa gen anyen de konstriktif pou di, si w pa gen anyen ki bon pou di, fè silans. Pe bouch ou. La a se pa Hollywood, la a nou nan reyalite. Se vi moun ki an je. Sa a li se baz kesyon leadership, si w pa gen anyen ki bon pou di, se fèmen bouch ou. Nou repete deklarasyon R. Acevedo ki se chèf lapolis Houston. Bill de Blasio pa t rete endiferan, n ap raple Bill de Blasio l se mè New York. Nou pa bezwen e n pa panse ke prezans gad oubyen militè nesesè. Pou rapèl, pou moun ki pa konn listwa, lè fòs sa yo vin yon kote, yo pa kite anyen de bon dèyè yo kòmkwa se ta deblozay ke moun sa yo y ap vin fè si yo ta vini, n ap repete pawòl Bill de Blasio ki se mè New York. Si menm chèf lapolis, n ap raple Houston, se vil kote George Floyd li te pran nesans, si chèf lapolis, si majistra, si pwòch konseye tonbe ap demisyone, jis ki bò sa l ap rive nan peyi Lèzetazini? Si se vre n te kapab pale de kèlke vil semèn pase a, nan w n ap pale a la a, se yon mouvman ki nasyonal, se toupatou nan peyi Lèzetazini ke mouvman sa li pran jistis pou Floyd, moun yo vle ke nwa yo, britalite polisyè, kesyon blan siperyè ak nwa ke sa li pran fen nan peyi Lèzetazini. Donald Trump non sèlman te deklare deja yon seri de pawòl ke m pa bezwen repete, men li te vize gwoup Antifa ki ta responsab sa k ap pase la yo. Ann raple pou ou ke Antifa se yon mouvman ki pran nesans nan ane 1920, 1930 ki t ap lite kont fasis nan peyi Almay, Espay, Itali. Gwoup sa yo, alò se yon kolektif ki gen diferan gwoup otonòm ladan. Moun sa yo, yo gen dè aksyon dirèk ke yo poze lè y ap lite pou yon koz ki kapab mennen menm a vyolans, etsetera. Donk, gwoup de moun sa yo, yo anti-gouvèneman le pli souvan, anti-kapitalis, moun sa yo, yo ekstrèm goch, yo kominis, yo sosyalis, yo gen yon lit y ap mennen ki se yo kont kesyon ras blanch siperyè ak ras nwa. Ebyen, se gwoup de moun sa yo nan peyi Lèzetazini ke Donald Trump te vize, aprè tout vye pawòl ke l te di deja ki te mete lwil sou dife a. Si se vre Donald Trump li t ap prepare prezidansyèl ki ta sipoze fèt an novanm, si Dye ve, k ap vini la a, li te an pole pozisyon, se sa sondaj yo te montre, ebyen, daprè yon dènye sondaj ki fèt, Joe Biden ki se konkiran dirèk li, devan l pou 10 pwen jiska prezan, jiska moman n ap pale a la. Sa vle di kisa? N ap raple pou ke Joe Biden, pandan moman sa la, l fè anpil entèvansyon nan laprès. Sa vle di ke li ap pran pwa, pandan ke Donald Trump li menm, non sèlman l te jere kriz la mal deja, E deklarasyon sa yo ki fè anpil nwa pandan mouvman pwotestasyon sa yo ap di ke nan foul la ke si yon nwa ta al vote Donald Trump, konnen ke nwa sa li pa moun. Sa vle di kisa? Donald Trump li ka konte sou tout vòt. Men se pa nwa a. Sa vle di, menm si yon moun ou pa t ko gen yon kandida, men akoz mouvman Donald Trump, jan l ap non sèlman jere kriz la, men deklarasyon sa yo, mouvman de represyon ke l ap ensite lapolis e gouvènè yo a fè sou manifestan yo, mouvman sa yo vin fè ke Donald Trump, deklarasyon sa yo pito, vin fè ke de jou an jou, li ap pèdi plim. Kòman sa ap ye nan eleksyon yo, nou pa konnen. Ki konsekans sa yo pral genyen, nou pa konnen. Nou jis ap ret tann. Mouvman sa, li pa sèlman nasyonal, li pa sèlman kòmanse ap pran anpil peyi an Ewop, men nan Lafrans, gen yon mouvman k ap devlope la, se nan vil Pari, anviwon 20 mil moun ki te pran lari, jenou atè pou mande non sèlman jistis pou Floyd, men tou pou Adama Traoré. Ki moun Adama Traoré ye? Adama Traoré se yon jèn gason 24 an ki te mouri an 2016 aprè yon entèpelasyon l t ap eseye chape anba kontwòl lapolis paske l pa t vle bay kontwòl pyès idantite l. Ebyen 3 polisye yo t ap fè mouvman, t ap sakaje l jan yo t ap fè pou Floyd jiskaske l te rive ap di ke l pa ka respire menm jan an li te rive rann dènye souf li. Kidonk, gen anpil dosye ki te nan tiwa ke petèt rès mond lan pa t twò fokis sou yo, pandan mouvman Donald Trump lan la a, yo tou eseye ap epole yo e fè yo refè sifas. Ebyen, fanmi Adama Traoré, anpil moun mete dife anpil kote nan Pari pou mande jistis e ke otopsi a ta pwouve ke se toufe ke Adama Traoré l mouri, non sèlman y ap mande jistis pou Floyd, y ap mande jistis pou Adama Traoré. Mouvman Black Lives Matter, si se vre l ap eparpiye nan mond lan, men nan sa k gen a wè ak kesyon foutbòl, anpil sanksyon ta sipoze tonbe nan jou k ap vini la yo, avèk anpil jwè ki te deside temwanye soutyen yo ak Floyd, sitou nan chanpyona Almay la k te reprann, anpil jwè nan aprè yo fin fè gòl, se swa yo te gen de deklarasyon an soutyen a mouvman k ap fèt la yo, Black Lives Matter a, oubyen de mesaj ke yo te ekri, sa ke selon la FIFA, yon lwa ki etabli depi 2014, jwè yo pa sipoze afiche ni slogan, deklarasyon politik, relijyez ou ot sou ekipman yo. Kidonk, anpil jwè tankou Achraf Hakimi oubyen Jadon Sancho, ki tout 2 moun sa yo se jwè Dortmund ke yo ye, yo te afiche soutyen yo kòmkwa de sanksyon ta sipoze rive jwenn yo la nan jou k ap vini la yo. Antouka, n ap raple pou ou ke de jwè Liverpool, ansanm jwè yo, yo te fè yon sèk e met jenou yo atè deja pou te eksprime soutyen yo ak George Floyd. De sanksyon, selon avi pa nou nan Safe News, ki pa kapab rann piblik, poukisa? Imajine w jan mouvman sa ap pran entansite la, ou ta al bay yon jwè foutbòl yon sanksyon paske l ap eksprime soutyen l ak yon koz ki jis, m garanti w, desizyon sa yo kapab fè mouvman sa yo vin dejenere e enstans sa a m garanti w, jan l ye nan peyi Lèzetazini la, se sa k kapab fèt, kapab repwodui ankò oka ou de sanksyon ta tonbe alandwa de jwè sa yo ki te deside eksprime soutyen yo ak George Floyd. Kibò sa li ap rive? Nou poko konnen. E jiskaprezan n ap pale avèk ou a la, pako gen yon dat akoz kesyon ensekirite jan moun yo ap revandike avèk britalite, poko gen yon dat pou jijman Derek Chauvin. Ann sipoze manifestan yo pa ta satisfè aprè jijman Derek Chauvin. Donk mouvman an kapab anplifye. Se pa sa ke nou ta swete, nou ta swete ke jistis li rann, paske Floyd li mouri nan kondisyon ke nou tout nou konnen an, e antan ke nwa, sa pa fè pèsòn moun byen. Donk, aprè jijman an, kisa k ap soti? Konbyen nwit ankò? Konbyen peyi ankò ki pral gen pou revandike? Nou poko konnen. Men jan m toujou di w, Safe News, detèminasyon nou se pou nou fòme w e enfòme w, tout sa k gen rapò ak evolisyon sijè sa a, w ap konnen l sou Safe News. Mwen renmen w anpil, jan m toujou renmen di w, mwen rele Wisly Jean. Gwo bonjou, gwo bonswa, n ap kwaze pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti.